dwòl, nou tout te kontan. N ap panse pou fè yo fè nou tout repliye nèt epi nèg yo pran lari jodi a. M p ap ba w manti, wè, depi yè lè nou fin kite anba a, yè maten, nèg yo kòmanse ap fè resèt sou wout la. Sniper ki se youn nan polisye ki te nan cha pandan tout operasyon Vilaj la, misye pale e li bay anpil verite sou operasyon sa ki ta sanble pa ka kontinye. Sniper vrèman fache, misye dedouble e li mete tout kaka chat deyò. W ap sezi tande vrè rezon an e kiyès ki kanpe kont operasyon sa. Sniper se youn nan moun kle ki ka pale de operasyon sa paske a chak fwa li sou lè lye ap batay ak prezime gang sa yo nan Vilaj. Ann tande medam e mesye. Nèg yo pa janm bay lòd pou sesi sela. Ban m di nou yon bagay. E pa vin plenyen kounye a ap di ke nèg yo pa sou fon an serye vrèman, nèg yo pa janm bay lòd pou sesi sela. Enben ban m di nou yon bagay. Ou wè sa nèg yo te bezwen fè? M pa konn si se wont yo wont. Ok, lè m te pale premye fwa, yo te fè n fon ti avanse. Ok? Kòman sa fèt, se lè ke yo di tout nèg kite anba pou nouvo estrateji, ok, e pou tèt pansant fèt, pou ba yo ka fè dwòl, nou tout te kontan. N ap panse pou fè yo fè nou tout repliye nèt, epi nèg yo pran lari jodi a. M p ap ba w manti, wè, depi yè lè nou fin kite anba, yè maten, nèg yo kòmanse ap fè resèt sou wout la. Sot depi bò Sen Bènadèt la. Bon, nèg yo pran lari a zam nan men yo rive bò Inaspo anba. Wè sa m di nou? Nèg sa yo pa, lè m di nou, m di nou majorite nèg nan yo eta majò lapolis la nan gang nou di m manti. Èske w konnen gen youn nan nèg yo, youn nan yo eta majò, te rele yon jounalis trè koni nan peyi a, li di jounalis lan pa gen okenn entèvansyon ki te fè nan Vilaj, panse tan mesye n ap fè 5 jou m ap dòmi sou yon do, 5 jou m ap fè m ap dòmi sou yon do kay. Hein? Tout nèg mwen yo ap dòmi, ap fè ti leve pipi nan galon. M ap ba w manti, tankou Makenn li menm, madanm Makenn akouche, Makenn ba l lakay li. N ap fè travay la, n panse ap gen yon akselerasyon. Kaka ap fèt. Kon ay bay CSPN ki pou fèt, enben, n ap, enben, sa m te di nou an. Si nou pa pale bon, popilasyon an wè nou tande. Popilasyon an wè nou tande. Fòk nou fè Bwa Kale a tounen yon lòt vèsyon. Majorite nèg sa yo nan vòlè m di nou mesye. Majori, wè menm e genlè e jou y ap konte pou yo revoke m, m pa konnen. Si yo pa siyen lèt revokasyon m deja, oubyen y ap chache yon fason pou asasinen m. Wi, pase yo pa ka achte m. Si yo pa ka achte m, y ap vann mwen, vann nan se tiye m. Wè sa m di w, nèg yo gen enterè yo, m di w papa. Bon n afebli, ok ban m di w, sèvis entèlijans PNH la konnen gon pakèt nèg anba a ki pa anndan an, gon pakèt zam ki t al fè lòt wout ki poko rantre, yo pa ka rantre pandan n te anba a, poukisa yo fè nou rantre? Poukisa tout sòlda, poukisa tout nèg rantre nèt, tout inite rantre? Pa kale je nou tande. Men m di nou sa m ka vwayaje. Pridan tande frè m. Nou pridan tande ti mesye. Konnen mwen m pa vin pou lapè. Sniper pitit pèp la. Popilasyon an gade kale je nou. Chak lè nou wè e chak lè nou joure nèg sa yo, yo fon ti bagay. Yo moutre n ap fon ti bagay. Ou konprann? Mesye sa fè wont. Bon m di w bagay, direktè, mon direktè. E ou t polisye wi. Si w ap tande bagay moun CSPN sa yo, pa gen yon moun ki konn anyen nan, pa gen youn nan t pran fòmasyon de sekirite. Se ou menm ki chèf sekirite nasyon an wi. Ok, se avè w zòd ou n ye. Se lòd ou n ap tann. Pinga w pran lòd nan men moun sa yo. Moun sa yo gen enterè yo nan sa k ap fèt la. E moun sa yo k ap vann katouch. Moun sa yo ap vann bal, yo bezwen lese pase. DG kale je w. Si w pa fè yon aksyon nan semèn nan la, wè jodi a e mardi. Si pa gen yon repons avan vandredi, faz la ap rive yon lòt, ap gen yon lòt, ap bon m di w, pral gen yon lòt vèsyon Bwa Kale. Ou wè sa m di nou? E m klè ansanm avè w, Sniper t pale. Gon pakèt nèg mwen la k ap manje dan. Menm lè y ap sekirite w pral mennen w lakay ou granmoun yo pa byen avè w. Wè m tou di w sa. Ou konprann? Wè, gade, wè blesi sa nou te genyen an, sa nèg vilaj sa yo te imilye swat yo, wè bagay sa l pap janm geri non. Ou pa wè chak lè pral gon ti bagay anba nou toujou gen plizyè nèg k ap mete prezan, mete prezan pou nou. Ou pa wè nou tout anvi fon pote boure? E sa pou fè wi, an nou fè pote boure a. An nou fè l. Revolisyon pa janm fèt san mouri. Si se mwen k ap mouri pou anba a fini, l fini. Menm lè m p ap mouri pou kò m. An nou fè l. N ap pale de bagay bini, kòman rele bagay sa yo, yon pakèt bagay sesi sela, CSPN. Ki pa rapò CSPN sa a? E ou chèf wi menn. Ou kòmanse ap bagay bagay kounye a la n ap fè tenten, transfere bagay, popilasyon ap manje nou tou. M wè depi yon kote gon zòn gen de polisye oubyen responsab komisarya yon kote, te gen bwa kale, y ap rache kèlke vòlè, nou prè pou n transfere yo. Ok. Men mesye sa n ap fè a pa bon non. Li pa bon non, m di nou sa l pa bon. Ann fè bagay la byen. Ann fè l pwòp. Ann ede popilasyon an. Yo bezwen pasaj sèlman. Pèp la bezwen, pèp la bezwen gade pou l sikile sèlman. N ap fè kon n vin yon pwojè, e gouvènman an bay chak delege depatmantal yo ti kit diri al mache ba pèp la poukisa? Nou pa gen pèp grangou non pèp la se pèp la pèp la e konbat li vle ann konbat kidnapin nan ann konbat ensekirite a e sa l bezwen an nou kapab la men nou ok men blende yo vin la kote n fè avè yo? Blende yo vini fè l foto fè sesi fè sela ba sa n pral fè avè yo kounya? A e n pè anndan gravin gen blende. Nèg yo gen misil anndan. Fè nèg ap fè stil sou nou blaze desann nou plat konsa menn. Plat konsa. A mèsi. Wè m tou di w sa frè m. Majorite nou wè nèg ki pral depoze w lakay ou yo. Ou tande pa gen youn pa gen youn dan yo pap manje yo. Men nou ka konprann ou pa gen lòd. Ok ou pa sou kont tèt ou e pa ou kap dirije ok ou ka fè represyon sou nou. A bon antandè sali.